Se nou menm ki nouvo moun k ap netwaye kay la pou moun ki achte l la. Epi m kanpe m gad dam nan. Sa vle di, se yon ti nèg nwa m ye, m pa ka posede kay lan. So se netwaye m vin netwaye l pou nouvo moun nan. Epi m kanpe m gad dam nan, m di dam nan mari l ap te sou volan an, y ap gade m y ap ri. Epi m di, non, se mwen k achte kay la. Vini jodi an, m sonje lè m achte kay mwen isit, lè m achte kay mwen isit epi kote m achte l lan, se yon ekip blan k abite la. Lè m di w blan an bon blan rasis, bon blan Trump, Donald Trump. Epi, non m pa chita Grigri. M chita Florida. Epi, m gen 2 patnè m. Pandan ke m achte kay la, m te konn vin fè netwayaj ladan l. Jan n wè m nan la, m pentire, m ranje tout bagay lakay mwen nèt, m fè tout bagay. Depi m bezwen konn yon bagay, m al sou YouTube, m gade l, m fè afè m pou kont mwen. So, m gen yon ekip patnè ki vini ede m. Men lè n vin la, nou do touni n ap travay, men nou sal! Men kay la s on kay, se yon veteran lame k te gen kay la. Misye genlè gen 95 an, misye mouri, se pitit li ki t ap jere kay la, misye pa ka jere kay la, epi kay la, kounye a y ap vann kay la. Kounye a m achte kay la, m ap netwaye. Epi, pandan m ap netwaye la, m sal pase sa n pa konnen, ti nèg nwè m ye. Lòt 2 patnè m yo, nèg nwa nou ye. N ap netwaye kay la. Epi gon machin, gon machin ki kanpe, gon machin ki kanpe avèk yon fanmi blan ladan l. Yo ralanti. Yo di, hey, kòman nou ye? M di, n anfòm wi. Epi yo di, kote mesye entèl? M di, ah, mesye entèl, yo di m misye mouri. Kounye a yo di m, ah, misye mouri? M di wi. Oh mon Dieu, li tèlman te granmoun, bagay sa yo, sa fè nou mal, bagay sa yo, eh, ok. So, se nou menm ki nouvo moun k ap netwaye kay la pou moun ki achte l la? Epi m kanpe m gad dam nan. Sa vle di, se yon ti nèg nwa m ye, m pa ka posede kay lan. So se netwaye m vin netwaye l pou nouvo moun nan. Epi m kanpe m gad dam nan, m di dam nan mari l ap te sou volan an, y ap gade m y ap ri. Epi m di, non, se mwen k achte kay la. Dam nan di, I'm sorry, padon, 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 se pa t sa m te di. Anyway, byenvni nan zòn nan, yon bèl zòn li ye, w ap renmen l, bla bla bla, sesi sela. M tou pran leson m. Kote m rete a, vwazen m te konn vin avèk yon pikòp nwa anfas lakay mwen, li mete yon drapo ameriken. Sa vle di la a pa la m. Men tonnè boule m tou, m fout li ayisyen an chak jou. M desann, lè m ap pran machin mwen, m ap prale bak, m gade misye konsa. Menm anfas mwen la. Byen move. Lè misye vini, li wè m vin rete la. Li wè se ti malèt mwen k ap pati, m ap vwayaje, bagay sa yo. Epi misye yon jou l leve, l deplase li menm ansanm avèk tout fanmi l. Aprè 6 ou 7 mwa m abite nan yon zòn wi. E dayè l ta sipoze depi menm semèn nan pou vin salye m. Paske se konsa l ye bò isit. Enben aprè 6 ou 7 mwa misye resi vin ban m lanmen. Li travèse ansanm avèk madanm ni ak pitit li, l vin salye m. Depi lè sa a, e baz mwen. Misye pa menm ameriken, yon pòtoriken li ye. Li pran pòz li, se blan li ye. Pou imajine w pou m abite la, e depi lè sa a, depi lè misye fin salye m nan, pikòp la pa janm, se te yon pikòp nwa yo te konn mete, pikòp la pa janm kanpe la, li pa janm gen drapo ameriken an ladan l. Ebyen m se ti nèg ki t ap choute boul Dèlma 24 la, ki vin ap fè jan de eksplwa sa jodi a. Men, ke lavi an p ap sispann fè nou wont. Ke lavi an p ap jis janm sispann fè nou wont. Men pa yon fwa, pandan m t ap grandi, malè pa t rive m, bagay mal pa t rive m. Of course, bagay mal te konn rive m. Men m pa t janm bliye tèt mwen oubyen m di sistèm pa bon, m ap lage, m ap bliye tèt mwen. Non, jenès lan. Ou ka vle vin sa w vle ye nan lavi. Se ou k pou vle l. Medam, vann kò, montre tout devan nou sou entènèt, pran pòz bagay pou moun gade nou. Se pa sa n ye. Nou pa oblije sa. Gen anpil bagay ke n ka fè. Gen anpil bagay ke n ka reyalize. Enben, m pa t janm bat, m pa t janm kite sa. M pa t janm give up. Gen de jou leve w pa kapab. Gen de jou m leve, m te konn ap, mwen tris, m pa kontan avèk lavi. Tout lè m nan djaz, m ap tande ti mizik dous bagay sa. M di kèt, apa mizik la ap vin fè m, ap fè m sikre la, ap fè m pi tris. M di, ee, ban m chanje l. A m fout leve m lage yon Tropicana nan mouda m. Blow! Nou gen Jun Moreau ki di m te ret bò lakay li. Depi w di m te ret bò lakay ou, m te konn fout ou anpil zoklo tou. Manti. So, m se yon timoun ki pase anpil mizè. M se yon timoun ki pase anpil mizè. M pa t leve avèk ni manman m ni papa m nan met yo nan mizik. Men m se yon nèg ki pran anpil desepsyon nan lavi m, ke l te nan men zanmi, ke l te nan men fanmi espesyalman. Gen de moun nan fanmi m sa yo fè m jodi an pou y ap gade m, se leve pou yo leve tèt yo pou yo gade m. E pa sèl nou menm k ap pase. E pa sèl nou menm k ap pase. So, lè yon moun ou vin anba live mwen w ap di m kèk vye mo, li pa di m anyen paske mwen menm m pase pi move bagay nan lavi m kote ke jodi an m met tèt mwen nan yon sitiyasyon pou m viv e m fyè de tèt mwen. M pa oblije, m pa bezwen w fyè de mwen. And whatever sa w vin di m nan, li pa di m, li pa, jan konn di a, li pa fè m eyap. Kisa m ap vin pran m pral kache la a? Nou pa konnen l but lòt moun konnen l, lòt moun p ap pale yo. M pa t konn bon, m pa t konn ba w zoklo. Sanble w, jan m ap gade w la, John Moreau, sanble moun genlè ti poul kay mwen w te ye. Tèlman m te konn bat ou kou tanbou. Mizik fè anpil pou mwen, m p ap ba n manti. Men gen yon ekip atis ki pran pòz yo p ap janm eksplike debwa yo. Se anpil nan nou ki pa nan eksplike debwa nou, nou panse, nou fè jèn panse atis la se fèt tou atis epi vòltije vin atis epi yo pa konprann lavi an epi yo pa ka pran nou vrèman pou yon egzanp. Mwen menm m vle fè sa pou m fè jèn konnen ke m pase anpil matyè, m pase anpil mizè, m fè anpil bagay. M se nèg ki te konn ap bat, lè paran m pa t vle m, pa t vle m fè mizik, m bat laplèn a pye al Petyonvil, al nan repetisyon. Hein? Ou pa konn sa non. Ok. Kòman David B konn di l la? Kòman ou pa konn sa ou menm? Ou konn sa ou menm? M pa konnen. But, rete di betiz. Rete tire wòch nan lari an. Rete pran pòz kòmsi se chimè nou ye. Li pa oblije se sa k lavi w. Sa pa lavi w. Se ou k fè. Se ou k fè chwa a. Ou fè yon move chwa. E fòk ou konn enpòtans lavi. Depi w ka respire, depi w ka panse ke gen yon lòt semèn, gen yon lòt mwa, gen yon lòt ane ki egziste, yo pa ba w, yo pa di w ke w pral mouri, gen lespwa. Ke w al Chili, w al Chili pou yon rezon, gen espwa. Ke w gen pou w al Chili, ou pral Chili, ou gen espwa. Ke w pral Sendomeng, ou gen espwa. Just make sure ke ou gen disiplin pou fè sa w gen pou fè. M ta renmen yon nèg, m ta renmen vin yon moun ki ka rantre nan nenpòt klas an Ayiti pou pale avèk yon jèn epi pou motive w pou tout ane a. Pou whatever makrakri, whatever tenten, chyen tenten w te gen pou al fè, grimas ou te gen pou al fè, pou voye w jete. Epi pou di kèt. Si misye fè sa, m ka fè sa. Si misye fè sa, mwen ka fè sa. Nan ki premye djaz m te ye? M te nan yon djaz yo rele Dijinice. Ok? So, ki kote m fèt an Ayiti? Bon, men nèg mwen, moun ap fè entèvyou ladan. Men ka paspò ameriken m gen kounye a ekri Ayiti. Ok? Motive w anpil Jennifer Prosper. Yes. M espere ke m motive w. So medam, nou pa remake, nou pa remake lajenès lan, fanm yo jodi an, tout majorite medam yo se met foto avèk fon jan kòmsi lè yo met foto a bikini fò yo rale kilòt la monte pou tout fòm bijou yo parèt, tout bagay sa yo. Nou pa wè sa? Nou pa remake gon ekip jèn ti medam k ap fè sa an Ayiti? Enben, se paske l santi sosyete a bliye l, sosyete a pa rekonèt li, sosyete a derekonèt li, e l ap chèche yon jan pou yo wè l. L ap chèche yon jan pou yo wè l. Donk, li panse se sa si l vann li. Ou ko wè lè w legliz, ou ko wè lè w legliz, epi prèch la frèt. Epi pastè a oubyen pè a bay yon blag ki gen rapò avèk fanm a gason epi asanble a reveye. Hey, tande sa vre! Hey, yeah! Men wi, se vre wi! Enben, se sa k pase. Pastè a konn kòman pou l reveye nou nan dòmi an. Pè a konn kòman pou l reveye nou nan dòmi an. Enben, gon ekip jèn medam ki se tip de foto sa yo lage. Paske yo santi se konsa yo ka wè yo, se konsa pou moun wè yo. Se konsa yo ka gen 100 000 moun sou Instagram, se konsa yo ka gen anpil kòmantè, se konsa moun ka wè yo. Men, ou pa konn kisa demen ap kite pou ou. Entènèt pa efase anyen. Entènèt pa efase anyen. Entènèt avèk konpitè. Konpitè, entènèt. M te pran yon klas konpitè lè m te nan lekòl biznis isit. Pwofesè m nan te di konpitè se bagay ki pi sòt. Konpitè, se yon bagay ou mete, se yon bwat ou mete yon ekip enfòmasyon ladan l, epi lè w bezwen l w al pran l. Men, yon konpitè pa ka reflechi. So, lè w fin fè bagay sa, ou pa konn kilè demen si Dye ve, ki moun w ap ye, madanm kiyès w ap ye. Ou pa konn ki bèl pitit gason w ap gen, w ap tèlman renmen. Ebyen, foto sa yo ap toujou deyò. Gad madan Trump. Gad madan Donald Trump. Li se premyè dam Etazini kounya. Men ou pa wè foto l toutouni sou entènèt. Ou wè wotè pitit gason l kanpe men wotè. Patnè a yo rele, ti tonton yo rele Baron nan. Ou pa panse on fwa lè l gad pitit gason l li ka regrèt li te konn fè stil de foto sa yo. So jenès ayisyèn nan. E wa sou entènèt pou yo oblije wè w pou fè w panse w egziste nan sosyete a. Ou sipoze egziste pou tèt ou dabò, pou renmen tèt ou dabò. Si w pa renmen tèt ou, ou pa ka expect pou moun renmen w avan. Se ou k pou aprann renmen tèt ou. Fò w aprann kiltive lanmou pou tèt ou. Lanmou pou tèt ou se kisa? Se gade sa w genyen, sa w posede kòm kalite, poko wè defo w yo. Ok? Mackenson Volcy, misye di m se biznisman. Gon ekip jenn gason. Nèg yo pa ka mete foto avèk tanga sou entènèt. Nèg yo pa ka mete foto avèk kolan pou nèg yo montre ke yo nan sesi, yo nan sela. Paske sa pa alamòd, sa pa ka fèt. Èske nou konprann? Yeah, m pale pou 120 an. Se pa wè m pa wè jenn fanm a jenn gason kòman n konpòte tèt nou. Te gon piti ki te mande m pou m poste yon bagay pou li. Yon flyer. Misye fè rap. Men misye pa koni. Misye post, mande m, mande m, mande m, mande m, mande m. Epi m poste bagay la pou misye. Lè m fin poste bagay la pou misye, se yon flyer li ye. Kite. M pa gen E m pa gen enterè kite flyer a sou paj mwen. M retire flyer a epi m retire flyer m, m retire flyer ba l mwen, m retire flyer pa misye a. Misye ekri m, misye di m, atis sa, sa k ap fèt, apa w retire bagay mizik mwen an? M di misye wè m retire l paske depi l fon lè m oblije retire flyer sou bagay mwen. Oh m pa renmen sa, sa vle di ke se bòykote w ap bòykote m. M di misye m ap bòykote w. Paj mwen m ap bòykote w. Ou pa gen yon paj? Oh non, you feel me? Men se yon piti k ap viv isit. Misye gentan kanpe l ap di m you feel me? Ou sesi. Oh m oblije di w li jan l ye a. M di non, pa di m li jan l ye a non. M di w mal elve, ou pa byen elve. Paske w pran pòz tòg ou ka fè m pè. M di ou derespekte m tou nan sans, paske ou fè m regrèt jès m te fè a, m t al poste bagay ou. Kounya la, w ap vin di m, if I feel you. Feel you nan kisa? Ou gen paj ou, poste tenten w sou paj ou, m gen paj mwen, m ap poste tenten m sou paj mwen. W ap vin di m you feel me. Feel you nan kisa? Nan ki shit m feel ou an? Oh, lè m gon bagay pou m di l, m di l, m di lè w gon bagay pou di, pou di l. Ebyen, lè w gen bagay pou poste, kounye a w ap poste sou paj ou. Billy di Mak di an chalè. So, guys, pou m montre nou, jenn gason chwazi pou yo pa respekte moun, pou yo di betiz, pou yo pran pòz tòg, paske yo santi se konsa, kòmsi lè yo ba yo pi gwo blag. Lè yo la di m sonje m t al nan inivèsite a kot papa m nan, epi papa m parèt. Papa m di, Andy, il faut parler dans la classe. Epi m kanpe konsa. Chak lè m kanpe m al di yon bagay, gen de twa medam k ap poze m kesyon, medam yo te vrèman nice. Epi gon ekip vagabon k kanpe, chak lè pou m al di yon bagay, yon nèg fout yon blag dèyè. Chak lè, yon nèg fout yon blag dèyè, yon nèg fout yon blag dèyè. Enben, men nèg yo. Men nèg yo. Clovens, si m te jwenn misye, m t ap fout misye yon zoklo, m t ap fout misye yon konpa dirèk. So, medam yo, please, sou entènèt nou. Live sa pa pral vin jwenn nou tout. Gen moun tou, si al tande pawòl sa yo, yo ka sequence bèl gèt manman dan dèyè m tou. It's fine. But, l'avenir ap di nou, ap ba nou verite. So, pran ti foto devan w, vann li sou entènèt, it's nice. Moun renmen gade yo. Vann kò nou, pran pòz nou. Demen ou pa janm konn ki wòl ou pral vle jwe nan sosyete a, paske a laj ke w panse a 20 an jodi an, 22 an, mwen si e sèten, lè w nan 32, 35 an, ou p ap gen menm konsepsyon ankò de lavi, w ap panse yon lòt jan. So, li enpòtan pou nou pa panse konsa. So guys, m ap di nou mèsi. Chak maten nou pran m la, nou fè m nan pale anpil, pale anpil, an pale anpil, an pale anpil. So, m lage cha a. Ok, m lage cha a, m lage, m lage, m lage, m lage. M ap toujou fè ti pale sa ansanm avèk nou epi pa bliye. M ap vin fè yon casting ansanm avèk Tonton Bicha, mwen menm, Darline Desca, Flev p ap la non, but se yon fim ki rele Séduction k ap sòti. So, gon casting k ap fèt dimanch sa, apati de 4 è PM nan El Rancho. Donk, nou bezwen jèn ka jwe nan fim sa. Depi w gen 18 an jiska 42 an, vini a 4 è. Y ap pase w, n ap pase w nan, n ap pase w yon tès, nan yon sèn, pou nou wè vrèman vre, èske ou kapab act. Donk, se chans ou genyen pou jwe nan fim nan. Ok? Se chans pa w genyen pou jwe nan fim sa. Donk, gen moun ki di konsa ke se plezi n vin bay pandan peyi gen pwoblèm. Non. Se pa plezi n vin bay, non. Nou vin bay yon jèn chans pou l soti nan tire wòch la pou l jwe nan fim. Sa vle di la, l ap vin jwe nan fim olye n ba l posibilite pou l tire wòch. So, n ap retire yon jèn, n ap retire 10 jèn. Si gen 10 jèn ki pase, se 10 jèn ki pral jwe nan fim nan. E depi l pase l jwe nan fim, li p ap janm al kanpe nan lari pou l tire wòch. Ok? So, pa pran bagay la pou tankou se plezi n ap vin bay Ayiti. Ok? So, m ap tann tout moun, 18 a 42 an, li pa rantre peye, silvouplè. Si l te rantre peye, m t ap di l gon pri. So, l pa gen pri. Pa vin rete pou n vin ekri m, o, ki pri l ye atis la? Mwen se yon jèn fi ayisyèn, m ta renmen konnen ki rantre peye e konbyen kòb li ye, paske m ta renmen patisipe dimanch pwochen a 4 è PM nan El Rancho. Ekip medam k ap pede ekri m konsa, please medam, pa fè m bagay konsa, m pa t janm pale nou de pri, please. Please, pa fè m, wè, wè gon vagabon k ap mande m konbyen kòb li ye, wè, anvan m fache, ban m ale, ok. Alright guys, m ale. E moun ki Ayiti yo, n ap wè dimanch, El Rancho a 4 è PM. Alright. Ou ap viv Ayiti, ou ta renmen ladann, ou konn ki wout pou fè pou al nan El Rancho. Pa ban m, pa anmède m. Si te di nan Oasis, ou t ap konn kòman pou n ale, pa vre? M ale. Bye bye.